M konprann ou baby, e pa konprann m pa konprann non. Ey! Timoun! Men bòs la wi! Mezanmi Stardens pran desizyon li, li pa touye Gmax vre. Stardens ki gen pitye pou Gmax. Byen ke se li di li vle fèl soufri plis pandan ke lap detwi baz li an pou li menm pou lap gade tout sa kap fèt. Li di se sak fè li pa touye Gmax men nap gade Bestie te gentan leve manchèt li poul touye Gmax se Stardens ki te dil stop pa fè sa. Sa kap fèt tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Willy Prod la ou menm ki poko abòne a chanèl sa m konseyew fè sa ou pap regrèt paske wap jwenn bagay e pa bliye pataje videyo sa avèk fanmiw zanmiw pou nou kapab grandi chanèl la ansanm epi nap toujou pote plezi pou Ok pou moun ki poko konn gade feyton sa feyton sa rele Dandi li divize sou chanèl Stardens plenteng plenteng nan Sa se pou moun ki poko konn gadel, depi w moute sou youtube la w make stardens plenten plenten wap jwenn feyton sa. Pou moun ki konn gadel deja na kite yon kòmantè pou nou bay opinyon nou pou nou di kisa nou panse, kiyès ki te vle pou stardens te touye Gmax e kiyès tou ki dakò avèk sa stardens fè a. Ok guys nou konnen Bestie se te madanm Gmax li te ye e Bestie se Ozetazini li te soti li te vin jwenn Gmax men li te gen pou l te retounen e yon tan li te vin pase avèk Gmax jiskaske Stardens te rankontre avè l e l t ap esplike l ke Gmax se pa yon bon moun men Bestie pa t kwè ebyen lè Stardens te vin pwouve l tout verite yo epi Stardens te kidnape l Apre sa, men se de moun sa yo ki vin de bon amoure, youn renmen lòt e youn pa ta renmen separe avèk lòt. Ebyen aktyèlman la a, Stardens ki deside pou Bestie pa ta bò kote li, li deside pou li voye l retounen kote l te soti a, Ozetazini paske li santi bagay yo ap agrave nan men l la e li santi Bestie vin sèvi yon feblès pou li. Jan l ta dwe fè bagay yo li santi l pap ka fè l konsa. Ebyen, li santi bagay yo kapab danje pou Bestie tou. Li pa vle mete vi Bestie an danje, li lage l. Gwoup Gmax la ki t ap chèche Gmax nou kapab wè kote nan chèche yo vin jwenn li atè a, a demi mò, men misye poko mouri, yo te chaje misye pou yo retounen nan baz ansanm avèk li. Aktyèlman la a, Gmax nan baz e nou wè gwoup la an diskisyon, yo vrèman ap diskite la poutèt nèg Gmax te konfye baz la lè l pa t la a, pran vès Gmax la l mete sou li, ebyen nou wè gen anpil nan yo ki pa kontan ki di misye pa ka ranplase e depi lè yo potko wè sitiyasyon Gmax la anpil nan yo te gentan ap goumen se yo menm ki vle plas bòs. Tout sa yo na kite opinyon pa nou nan kòmantè yo pou nou di kisa nou panse e kisa nou ta vle ki fèt. Èske moman sa se moman pou yo nan diskisyon byen ke jan nap swiv la genyen ladan yo si Gmax ta mouri sa pa tap etone yo. E nouvo sòlda sa yo te pran zam ni nan menl lan m pa konprann misye menm nan baz la misye m pa santi li vini pou l te fè yon travay vre e misye se kò l lap ouvri èske plas misye la vre? Guys nou konnen l deja analiz la toujou vini tou cho depi feyton an tonbe analiz la la dèyè ou menm ki poko konn gade feyton an m konseye w al sou chanèl la al gade feyton sa paske feyton sa bèl anpil e map menm konseye w pou menm ki poko gade l ditou ditou Al gade l depi nan premye epizòd la. W ap renmen l e w p ap regrèt fè chwa gade feyton sa. Bestie ki tou an dekourajman, li pran wout la pou l separe avèk Stardens paske lè Stardens te mande l pou l separe ansanm avèk li, Bestie pa t anvi separe avèk Stardens. Li bay Stardens tout pawòl li di li ap ede l paske konba sa li vle fè l ansanm avè l. Men se pa sa Stardens wè. E sa t ap grav anpil pou Stardens ta wè yon bagay vin rive Bestie anba de zye li la. Ebyen, G-Max aktyèlman ki nan baz li, nou pa konn kòman sa prale pou li, paske nou wè l t ap bay san nan bouch. E pou yo ta fè yon fason pou yo ba l swen, pou yo ba l yon ti kal swen, men wè se diskisyon baz la fè. Ki yon diskisyon ki pa plase byen menm nan moman sa, paske sa pa moman diskisyon li ye. Men m panse trè byento G-Max ap reprann kò li pou l remete l sou pye paske misye desizyon li, li vle pou l touye Stardens. Lè l leve n ap wè si l toujou gen menm ide a paske Stardens epanye misye la, li pa touye l e yo te gen tout mwayen pou yo te touye l, pou yo te gentan fè sa yo t ap fè avè l la avan baz li a te rive. Paske nou wè Stardens gentan deplase la avèk Bestie, yo gentan rive byen lwen, se jis lè sa moun yo vin ap dekouvri kote G-Max te ye atè a. Pa bliye guys, kite yon kòmantè pou nou di kisa nou panse, epi abòne a chanèl la, like, epi pataje l. Pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Nou p ap rete twòp, se tout sa n te pote pou ou. Trè byento n ap vini avèk yon lòt videyo. Bye bye.